Èske nou konnen fim 300 Spartiate la, se nan Labib yo pran l? Nan Labib, pa t genyen 300, men te genyen 30 vayan sòlda. 30 vayan sòlda sa yo, se te sòlda David yo ye. Vini m eksplike nou. 30 vayan sòlda sa yo pa t ap chèche pwòp glwa yo. Yo te fidèl ak wa David paske yo te renmen l e yo te toujou avè l nan tout konba. E menm lè pèp Izrayèl la te rejte David, yo te rete atache avè l. Gen youn nan nèg sa yo ki rele Jochèb-Bachebèt. Misye te nan yon gwo konba kont lame Filisten an. Misye tire yon lans. Lans lan pati ak yon vitès ekstraòdinè, li pran 800 nèg yon sèl kou. Gen yon lòt ki rele Eleyaza. Misye poukont li ap goumen kont yon pakèt sòlda nan yon gè. Misye tèlman ap met nèg atè, gen yon kote bra misye vin pòk, li pa ka fè mouvman ankò, tèlman li tiye sòlda. Gen twa lòt nèg ankò nan vayan sòlda David yo ke non yo pa mansyone nan Bib la. Nèg sa yo te kache ak David nan yon gwòt ki rele Dadoulam. David te gen yon sèl swaf, li di l bezwen bwè dlo nan yon pwi ki jis Bètleyèm. Twa sòlda yo pran epe yo ak lans yo, yo ale Bètleyèm. Men vil Bètleyèm te gen yon pakèt sòlda Filisten ladan l. Nèg yo pa pè, yo antre nan vil la, y al pran dlo a nan pwi an, yo pote bay David. Lè yo pote dlo a bay David, David di, Non, m p ap ka bwè dlo sa, paske si m bwè l, se san nou ke m ap bwè. Pi te gen Abichayi, frè Jowab, ak yon frenn sèlman, li tiye 300 sòlda. Te gen ankò Benayja, pitit gason Jewoyada. Misye monte al goumen ak ènmi Mowab yo e ak ènmi peyi Ejip. Misye rive li bat de gwo chanpyon mowabit. Menm jan ak David, li tiye yon lyon ak men l. Misye te nan yon gwo konba ak yon jeyan ejipsyen. Jeyan an te gen yon gwo lans nan men l. Benayja pran lans lan nan men jeyan an. Li tiye l avè l, apre li koupe tèt li menm jan David te koupe tèt Golyat la. Te genyen tou Iri. Se li menm David te pran madanm li, ki rele Batcheba. Misye te fè pati 30 vayan sòlda David yo. Te genyen Sema, pitit Aje. Filisten yo te rasanble nan yon forè ki rele Lechi. Forè sa a te chaje ak òg. Nou ka rele yo tou jeyan. Pèp Izrayèl la te kouri pou òg yo e Filisten yo. Sema poukont li raze forè a, li tiye tout òg yo ak Filisten yo. Si nou bezwen konnen plis istwa, abone avèk chanèl la. Pataje, like, kòmante. Je vous aime, Dieu vous aime, et Jésus-Christ vous aime encore plus.